Mezanmi, m pa wè ki lè pou jou sa rive pou m fè bebe mezanmi. M ta renmen konn a kiyès l ap sanble. Ou kwè l pa ta sanble avè m? Men ta sanble l ap gon bèl ti koulè chokola. L ap gen bo zye wi. M panse l ap gen bèl cheve tou. Mesye! Mezanmi, ou kwè l ta zenyèz menm jan avè m? Hey! Si bebe pran renmen zen, ou kwè m ap ka ret nan kay sa a? Hum, antouka, m pa konnen. M ta swete l pran kot papa l, men kiyès ki papa l? Hey! Sa s on lòt gwo kesyon ankò wi. Ebyen l ap difisil wi pou m konn a kiyès bebe ap sanble. Hey! Gade nan pwoblèm mwen met tèt mwen mesye. Bon sa m pral di bebe lè l fèt? Mwen nan. Franchman, m ta byen swete l sanble avèk dòk la ki te konsilte m nan. Ah, misye bo ti gason wi. M gen de zye pou li. Ti Choline, pouki w te kite malè sèk sa rive w? Ou jwenn dòk la te ka byen renmen m wi. Hum, m ta swete lè m fin akouche, m tounen nan lopital sa ankò. Petèt m ka byen wè dòk la, ou pa janm konnen si chans pou mwen. Hum, mesye, hum. An m gade m wè, m pa lèd tifi pase sa non. Dòk la ka renmen m. Hehey! Hum, pitit mwen an t ap gen yon bèl papa.